Mwen menm m gon nèg, yes, Manno Farinen. Jiskaprezan, nou di se mwen k ap okipe l, yes, se mwen k ap okipe l. E mwen ki ba l dilè machin li an wi, ki koute 380 mil dola a. Se mwen menm wi ki fè tout djaz li yo, tout sa l te konn fè yo, e mwen ki konn bay kòb la, ou pa t konn sa? E mwen k ap okipe l, men l ban m valè nan Facebook. Li kanpe ak li, m okipe l epi l ban m valè. M pa tou, minui, inè di maten, dezè m ap chèche l, li nan mitan lòt fanm. Pandan ke m senti 8 bouda 40. Ou mank on bagay. Oh yes, oh yes, yes, ou mank on bagay. Gwo fanm nan. Tout kote m ye. Manno ap, Manno se karese vant, karese do, karese tout kote. Li montre l. Li, e Manno pa on kokorat. Nan. Tcheke sou non Manno. Si w te konn non l ou te tcheke, ou t ap gentan wè konbyen l wòt. Yo pa junkie. Ou pa wè Manno don't give a fly. Nou di m ap okipe Manno. Se premye nèg m okipe ki ban m valè konsa. Se premye nèg mwen okipe ki antre nan store nan Christian Louis Boutin k achte 6 sandal pou mwen, soulye pou m abiye pou m al jwe avè l. Se premye nèg ki kanpe ki rale 25 mil dola peye videyo men m gon lòt k ap peye ankò. Li gentan bay 12 mil dola down, li di lè mesye a kòmanse l ap peye l. Monchè ton, an verite Dye bon nèg sa m renmen l anpil paske l fè valè m. Se premye nèg ki kanpe nan ekran TV pou l di, Hey Jimmy danje, si w atake Natacha, m ap fè, m ap fè kòman rele a pou ou. Se premye nèg ki kanpe, ki kanpe, ki di yes Natacha, men sa n ap fè, men sa n ap fè, men sa n ap fè. Epi ki kanpe chak madi, ki gen madi koreksyon. Li pa fè l lòt kote. Yo rete nan chato lakay mwen pou l vin fè l. Epi l di m pa asèpte moun di w anyen k pa sa. Bon grenn nèg sa, m fout renmen l paske l ban m valè. Kijan nèg ou an renmen w menm? Ban m montre w kijan gason renmen moun. Menm si Manno ta gon fanm l ap plima nan moman avè l. Depi fanm nan ta menm site non m ta di Natacha, l ap kanpe sou li, plimen an koupe. E m p ap menm konnen. Li pa sen, fanm.